sa se lakou bitasyon nou. E kote nou fèt. Yeah, e sa yo di. E sa moun yo di. Mwen gen anpil moun ki pè moute kote yo soti menm. E vre. Nou menm, avantaj nou gen, e nou pa gen pou nou pè montre kote nou soti, wè. Paske, e si w pa konn kote w soti, ou p ap konn kote w prale. Montre kote nou fèt, bro. Wi. Wè la? Se la nou fèt. Se la ke nou fèt. Ok? E la nou fèt. Wi, nou grandi nan ti kay sa. La. E la nou grandi. E la ou konn fè manje pou nou. 3 wouch dife. Hein, 3 wouch dife. E sa se kay grann nou. Wè. E la nou soti. Bon, montre moun yo bitasyon. Ok. Ok. Ba, lè w fè wout sa, ou pral tonbe anba sou. Sou anba mòn nan. Yeah. Eh, ann fè la. Kote nou pran dlo pou nou benyen. Yeah. Ok. Dlo a tonbe sou do tòl sa. Yeah, an montre w. Sou do tòl sa. Sou do tòl sa. Epi li koule nan basen sa. Apre sa, sa e sikui a kote dlo a pase. Epi l al tonbe nan basen sa. Ok. Sa n ap gade la, se kote yo te antere grand sè nou ke yo te tiye Pòtoprens. Ah, ou bay twòp detay. Twòp detay. Sè mwen, n ap vini wi. Ok. Ou mache twò vit, ou kite m dèyè monchè. Eh, pa bliye telefòn mwen k ap fè videyo a. Sa etonnan. 65 an, misye gen. Sa se 15 an, 15 an, 15 an. Ou konnen sa e tonm granpapa nou. Sa e, lè l te mouri an, li te gen 15 an. Li sa non, li sa. Li di, Ketchin. Flore Teresa. Ketchin Flore Teresa. Léger. Léger. En Léger. En Léger. Léger. Yeah. Li te mouri an 2002. 2002. 2002, yeah. A 15 an. A 15 an, yeah. Sa e tonm gran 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 papa nou. Sa e tonm gran gran papa nou. E, kòman misye te rele ankò pa? Selmo. Selmo. Sa e tonm gran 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 papa nou. E, yo, nou vin nan bitasyon nou menm, paske Se vre. Pa gen anyen.